E èske sa rive deja ou tande kòmantè konparezon ou menm ansanm avèk Bedjine? Èske sa rive deja nan zòrèy ou? Non, sa pa janm rive nan zòrèy mwen. Ok, sa pa rive. Paske trè souvan, fanatik konn eseye konpare nou. Donk, e kòm ou di l pa rive nan zòrèy ou, donk nou p ap fokis sou kesyon an. Men pa gen konparezon, pa gen yon evantyèl konparezon, pa gen sa vre. Men l pa janm rive nan zòrèy mwen, m pa janm wè sa. Ok, enteresan. M vin nan HMI la, m pran sa, m pran sa, m chavire l nan yon ti kras tan. Sa definitivman se Queen Bedjine kounye a. Of course. Period. Vle di sa aswè a la. Se youn nan fanm ki gon pakèt fòs Lèzanti, Lafrans, Kanada, yon pakèt kote. E lè n al Ozanti, se 4000 moun, 5000 moun. E nou toujou byen pase tout kote yo. E m panse ke si w ap gade chif yo, si toutfwa poko gon moun ki rive nan chif sa n ap fè jodi a la, paske chif konte anpil, tout moun konnen sa. Yes. Yes, si chif yo pwouve, se chif yo k pral detèmine kiyès ki queen. Queen nan nou pran afè nou. Se sa, se nòmal. Nou pran afè nou paske queen nan li menm se moun ki gen chif yo queen. Moun ki fè lòbèy yo queen nan. Lò, yeah, lò, yeah. Men, lè moun yo ap gade, aprann ekilibre bagay yo, mete bagay yo kote yo ye.